al rezoud pwoblèm. Pour l'entretien de la maison, plus de soucis. Mais C'est Propre se charge de la collecte des résidus, du balayage, du nettoyage du parquet, de la cour, de la piscine et même de votre chien. Mais C'est Propre, c'est un travail en profondeur pour pas cher. Nettoyage résidentiel ou commercial, Mais C'est Propre, une solution claire et nette. Mesye Pwòp! N ap clean toutan! Pour information, 47 31 08 08, 40 48 99. Revandike jodi a kòman peyi nou an twouve li ap fè mach an aryè, nou twouve nou nan yon sistèm retwograd. Anvan menm m ta kòmanse di sa m ap di a, mwen vle di ke tout fòm de pouvwa, tout fòm de diktati ki kòmanse nan yon peyi, yo gen rasin yo nan lari a. Donk, se lari a ki ka reye sou Leta. Ebyen, moun ki pou konbat diktati yo tou, se avèk lari a pou yo konbat diktati a. Sa m vle di pa la? Jodi a, mwen tande plizyè, nan, m tande 8 kandida a la prezidans yo. 8 kandida yo ap fè yon revandikasyon pou yo mande yon komisyon endepandant ki te pou al evalye nan sant tabilasyon. Mwen, m te youn nan premye moun ki te vin avèk lide sa a. Sepandan, m te sispèk te gen fwod, men m potko gen prèv ke gen fwod. Men lè m vin konnen ke se ekip prezidansyèl la ki gen kontra pou fè bilten, lè m vin konnen se isit pwosèvèbal yo, yo enprime, lè m vin konnen ke anbilans ki t ap bwote pwosèvèbal jou vòt la, lè m vin konnen gen pwosèvèbal manm BV yo pa aksepte andose, yo pa siyen l, lè m vin konnen UNOPS ki te genyen pou ranmase pwosèvèbal yo, gen kote l ranmase, gen kote l pa ranmase. E kote l pa ranmase yo, li pote ale kanmenm nan sant tabilasyon an, kote l jwenn yo, sa l pote ale yo. Lè m vin konnen jan sistèm nan fèt la, depi pwosèvèbal la rive, nimewo a deja nan sant tabilasyon an anrejistre, se sèlman chif, done yo, yo rantre. Lè m vin konfime par la suite, atravè deklarasyon depite Arodon, ki se manm PHTK, ki konfime ke manm e kandida PHTK yo te genyen bilten nan men yo lavèy eleksyon, yo te gen pwosèvèbal nan men yo. Lè yon depite tankou Oglin nan Kanperen fè menm ave a. Donk, m pa gen anyen m al verifye ankò. Donk, li klè ke se yon eleksyon ki te genyen anpil fwod masiv ladan l. Men lè m vin gade tou rapò Enstiti brezilyen an, Igarapé, ki konfime ankò tout sa n t ap di la yo. Donk, mwen m panse ke 8 kandida yo gen yon grenn bagay pou yo fè jodi a. Premyèman, m ap egzòte yo, pa rapò a eksperyans mwen nan gouvènans piblik la, pou yo pa aksepte al chita avèk ankenn anbasadè an grenn senk. Paske misyon moun sa yo, se de fòs envizib ke mwen menm mwen pase 3 zan m ap goumen avèk yo pou palman an te ka fè omwen 3 zan egziste. Sinon palman an t ap kraze depi nan premye ane a. Mwen vle di yo ke moun sa yo danjere anpil. Misyon yo, se ede Martelly, kenbe Martelly sou pouvwa, enstale yon diktati ann Ayiti, e kèlkeswa sa y ap di jodi a, pa fè yo konfyans. Paske plan yo, plan yo, se pou fè yo lejitime sa k pral fèt 27 desanm, sa k ta dwe fèt 27 desanm. Sou sèt baz, lè m konsidere ke pati yo rele KID la, se pou premye minis la. Lè m konsidere pati yo rele Boukliye a, se pou madan prezidan an. Lè m konsidere PHTK a, se pou prezidan an. Pati sa yo vin pi popilè ke pati politik k ap fè politik nan peyi a depi anviwon yon syèk. Sa ta ka rive. Men, nan dènyè eleksyon yo, moun sa yo, sa yo te bay kòm pousantaj pa montre ke yon sèl kou yo ta ka popilè konsa. Yo pran paleman, yo pran majistra, yo soti pou pran prezidan, e y ap prepare yo pou y al pran kazèk. Mwen menm, jodi a, mwen vin avèk yon pwopozisyon. Pwopozisyon m nan, kisa l gen ladan l? Se pou yo mete deyò kòm dekrè elektoral la di. Alò, pandan m nan dekrè a, m ap fè yon ti tounen sou komisyon ke mesye 8 kandida yo ap mande a. KEP a di l pa gen pwovizyon pou l fè l. M salye kouray Mèt Madisten, yon nèg ki trè dinamik nan rankont sa a, byen ke m twouve ke se kretinism lefèt ki aksepte al nan yon tèl rankont, paske yo pa t dwe ale ditou. E Mèt Madisten fè yo pale, li fè yo repale, li fè yo depale nan rankont la. Tèlman yo pa konn sa y ap fè. Si w KEP menm bilten w pa ka konte, sa vle di ou pa vo anyen ditou, ou se yon nil. Yo pa ka bay responsablite peyi a a ou menm. Ebyen, lè m konsidere ke Tout ave sa yo fèt, pa gen anyen pou m al verifye ankò. Jodi a, tout lè KEP a poko vle admèt sa mesye a ap mande a, se paske l poko fin ranje koze l anndan sant tabilasyon an. Ou pral wè nan jou k ap vini yo, l ka di w li vle, paske l fin ranje koze l. Ebyen, pyèj sa a, m vin egzòte mesye yo pou yo pa pran ladan l. 1. Dezyèmman, m egzòte yo pou yo pa al nan reyinyon ankenn anbasadè an grenn 5. Si yo rele Jude Célestin, se pou l rele 7 lòt yo pou y al ansanm. Si yo rele Moïse, se pou l rele 7 lòt yo pou y al ansanm. Si yo rele Céant, se pou l rele 7 lòt yo pou y al ansanm. Paske estrateji moun sa yo, se kalme lari a pou pèmèt Martelly enstale diktati sa l vle enstale anndan peyi a. Mwen menm, mwen gen yon pwopozisyon ke m ap fè yo. Jodi a, yo gen yon sèl bagay yo ka fè si yo ta vle sove rès eleksyon an. Se mete deyò swivan dekrè a tout pati ki enplike nan fwod yo, a kòmanse pa phtk, Boukliye e KID. Si yo pa ka fè sa, mwen mande 8 kandida yo pou yo rejwenn avèk rezistans patriyotik la, pou yo itilize lari a ki te met pouvwa sa a la, pou yo itilize menm lari a pou yo ranvèse pouvwa sa a. A se moman, kisa nou pral genyen kòm solisyon, kòm gouvèneman? Kòm solisyon, nou pwopoze kisa? Nou pwopoze, yn fwa ke sa fin fèt, nou fin ranvèse gouvènman an, nou pral genyen yon collège de gouvernement. Kolèj sa a ap gen ladan l mesye Jude Célestin kòm prezidan. Li pral genyen mesye Moïse Jean Charles kòm dezyèm manm nan kolèj la. Li pral genyen Maryse Narcisse kòm twazyèm manm nan kolèj la. Li pral genyen mesye Éric Jean Baptiste kòm premye minis ki pral gen responsabilite pou l fè yon gouvènman konsansis lajman laj pou mennen bak peyi a pou pandan 5 an k ap vini la yo. E apre yo fin pran pouvwa a, y ap genyen pou yo fòme yon komisyon, y ap bay komisyon an 3 mwa pou l evalye eleksyon ki te fèt yo. Moun ki byen eli, paske fò n rekonèt tou, gen sitwayen ki byen eli, kèlkeswa pati politik yo soti a. Men fò n konnen tou, se nome yo nome sèten nan yo. Lè n gade KEP a jodi a, ki di li pa gen pwovizyon pou l fè komisyon mesye ap mande yo. A ki pwovizyon li fè komisyon l te fè avèk manm KEP yo? A ki pwovizyon l fè l? Ou pa gen pwovizyon pou fè komisyon y ap mande yo, men w fè yon komisyon ou menm, epi komisyon pa w la pa menm ka bay yon rapò. Si w ap gade rapò rnddh la, se yon bagay lamantab pou yon KEP. Si w ap tande ankèt enstiti brezilyen an, se yon bagay lamantab pou yon peyi. E lè n ap gade mizanplas k ap fèt, nou menm nou di, nou pa gen dwa anbake avèk pouvwa sa, avèk KEP sa, si yo pa mete kandida phtk, Boukliye e KID deyò nan eleksyon an. Nou pa bezwen anbake ditou, paske se yon batay, w ap kole w ap pran, ou p ap kole w ap pran. Poukisa? Nan moman n ap pale la, gen plizyè lame k ap kreye nan peyi a. Prezidan Martelly ap ame timoun piti nan peyi a kounye a. Li genyen yon gang ki rele Chen Mechan, ti mesye sa yo soti bò Katye Jeneral. Se ti mesye ki te konn ap siye machin bò Katye Jeneral yo. Li gen yon lòt gang anndan Peguivil. Ti mesye sa yo se moun ki te konn ranmase fatra nan lakou lakay li, kounye a, li met zam nan men yo. Kaplim, genyen nan Primati a, yon gang ki rele 4 pa 4. 4 pa 4 la, li gen 4 konseye k ap kowòdone gang sa a. Depi se gang ki gen nan peyi Dayiti, ikonpri gang ki te Tigwav ki t ap tire sou lapolis yo, yo tout fè pati de ekip sa a. E se 2 moun ki kowòdone yo, se madan prezidan avèk Kaplim. Donk, li gen 4 pa 4, li gen kana sovaj. Nan palè kounye a, gen yon gwoup yo fòme ki se yon gwoup de tueurs à gages ke yo rele Lima Seco. Si m di se pa polisye k ladan l, m ap bay manti. Li gen yon Jilis ki ladan l, Jilis sa se monkonpè prezidan Mateli. Li gen yon enspektè Previlon ladan l, m site 2 non sa yo toujou, epi laprès kapab chèche rès yo. Men jodi a, mwen bay konferans sa a paske genyen de bagay k ap pwograme lavèy de 27 desanm pou yo kapab detounen atansyon nou, pou n bliye sa k ap pase, pou n pa gen tan gade afè eleksyon an. Yo vize de radyo tankou Radyo Twopik. Yo vize Radyo Zenit. Yo vize Radyo Kiskeya. Yo vize sèten jounalis tankou Liliane Pierre Paul. Yo vize Jean Mona. Yo vize Jacques Adler Jean Pierre. Yo vize moun rnddh yo. Donk, m a gen pou m bay lis la pi konplè kòm moun yo gen sou lis yo. M pa site non aktè politik yo, paske aktè politik yo konnen, yon fwa ke w ap fè politik anndan peyi Dayiti, ou riske w a prizon, a egzil, oubyen a lanmò. Oubyen w goumen pou evite 3 bagay sa yo. Ebyen mwen menm mwen vin di yo, mete yo bò kote popilasyon an, e mwen mande pou 8 kandida sa yo mande akote Rezistans Patriyotik la mobilizasyon jeneral kapital pou de bagay fèt. Youn, mete manm pouvwa egzekitif yo, PHTK, Boukliye e KID, ki mal eli yo, deyò, met pati sa deyò menm nan eleksyon an, lè sa nou ka fè dezyèm tou avèk yo. Si yo pa fè sa, nou mande ranvèseman gouvèneman an, depa KEP, e m pa pale de gouvènman de tranzisyon, m pale de yon gouvènman de sali piblik ki pral fòme avèk de moun ki gen lejitimite, paske nòmalman, si eleksyon nòmal t ap fèt, Jude Célestin jodi a t ap an premyè pozisyon, senatè Moïse ap an dezyèm pozisyon, e Maryse Echo, tout rès yo. Jodi a, m panse se youn nan okazyon tou yo kapab itilize fòmil sa a pou fè inite nan mitan yo, envesti nan popilasyon an ki deside okipe lari a, epi pou n kapab ranvèse rejim bout di sa k ap enstale anndan peyi Dayiti a. Mèsi anpil. Senatè, ou mande ekate kandida pouvwa, kandida pati ofisyèl la. E pou dekrè elektoral la di, lòske yon moun an fwod e dokimante, li fonde pou ekate. Dekrè la, se la premyè kesyon, èske gen dokiman ki pwouve ke pati, kandida pati o pouvwa a te fwode nan eleksyon 25 oktòb? Se la premyè kesyon. La dezyèm, Men, premyèman, avan al nan dezyèm kesyon an, rapò rnddh la, apati de a paj 41, kòm obsèvatè, dokiman sa ou pa bezwen plis ke sa. Apati obsèvatè, moun ki te obsèvatè ki t ap obsève eleksyon yo. E gen bagay rnddh pa di ke m ap ajoute pou ou. Rnddh pa di ke genyen yon bann ansyen polisye ki revoke nan lapolis la jou eleksyon yo abiye yo sou pwomès ke yo pral reyentegre yo pou yo fè yo travay pou yo jou a. Rnddh pa di ke nan tout deplwaman lapolis fè sou teritwa peyi a, te genyen dè ajan sivil ki te abiye an polisye ki met inifòm lapolis sou yo e ki te gen dè teryòs a dispozisyon yo nan chak depatman ki te pou al fè travay sa a. Yo pa di sa yo. Rnddh pa di ke anndan sant tabilasyon an, yo pa t fè yon transparans tout bon. Yo pa janm prezante obsèvatè yo manyèl de fonksyonman sant tabilasyon an. Yo pa janm aksepte pou yo te mete sou kote pwosè vèbal ke manm BV yo pa t siyen. Yo pa janm aksepte pou yo te mete sou kote 93 pousan moun ki vote sou pwosè vèbal de karans pou kandida PHTK a. Yo pa janm aksepte pou yo te epire vòt ke yo bay prezidan kandida PHTK a ke l pa genyen pou jistifye yo devan obsèvatè yo. Donk, m pa ka, m pa kwè, w ap mande m de agimantasyon ankò. Ki agimantasyon n bezwen ankò? Lè m tande depite Arodon, m pa bezwen anyen ankò. Lè m tande depite Oglin, m pa bezwen anyen ankò. Donk tout sa Dera t ap di, tout sa lòt moun t ap di, mwen konfime yo, paske si balèn nan sot nan lanmè, l di w lanmè a cho, ou mèt konn lanmè a cho. La procédure c'est que moun ki santi yo leze yo gen pou al devan BCED oubyen BCEN pou pwodui kontestasyon pou mande mete kandida deyò paske l fwode. Sa a li pa te, demach sa a oubyen etap sa a pa t swivi pa lè kandida. Pou jounalis, pou votre gouverne, antanke jounalis pou votre gouverne. M ap raple w pa t gen BCED, pa t gen BCEN lè yo te met moun deyò nan premyè eleksyon 9 out la. M ap raple w sa, pou votre gouverne. Pa t gen BCEN ki te pran desizyon sa a. Yo te voye yo ale anvan yo te pran de, non, se sou senp rapò yo te fè l. 3 kandida Mibalè yo ki BCEN ki te fèt pou yo te mete yo nan prizon, pou yo te mete yo deyò. Ban m egzanp la non. Di m ki jou BCEN sa a te fèt. Dezyèm kesyon, ou evoke yon lis de moun la, de moun ki nan radyo, de medya, yo vize. Gen plis ke sa. M bay sa yo toujou. A ki fen yo liste yo? Pou yo asasine yo. Pou yo asasine yo. Kiyès ki? Le pouvoir exécutif. E jodi a, Kaplim, mwen menm m asime l pou m di l Kaplim, yo te konn ap rele militan. Jodi a, se moman pou nou wè Kaplim te toujou sèvi tout gouvènman diktatè ki te pase yo. Menm si w wè yo t ap bat li, lè yo t ap bat li a, se konplo l ki te konsa, paske lè w li anpil liv sou Amerik Latin nan, ou wè anpil nèg ki te trè radikal nan mouvman yo, tout t ap travay pou la CIA. Ebyen, Kaplim, se te youn nan yo. Kaplim konseye Martelly depi jiyè 2011. E premye rankont li avèk Martelly kat kay fèt kay senatè Benoît. Donk depi lè sa l ap travay pou Martelly. Donk piga sektè opozisyon konprann Kaplim te nan opozisyon avèk yo. Donk Kaplim, si l ka fòme gang li jodi a, si l ka ap tire sou senatè jodi a, si l ka aksepte ke gen atache sou gouvènman l, donk Kaplim est un bourreau. Ke yo te konsidere pou yon viktim a yon sèten moman, jodi a Kaplim se yon bouwo e Kaplim fè pati du plan de la dictature ke yo vle enstale anndan peyi Dayiti jodi a. Li pa flou. 5 an. L ap rete pou 5 an. L ap rete pou 5 an. Peryòd sa a, imedyatman gouvènman sali piblik sa a fin monte, Y ap fòme yon komisyon endepandan ki ap gen yon misyon 3 mwa nan men yo pou yo evalye tout eleksyon yo. Lè yo fin evalye tout eleksyon yo, moun ki byen eli, y ap admèt ke yo eli, e moun pou yo refè eleksyon, y ap refè eleksyon. Pran pa egzanp, Kare Pyè a te di m, eleksyon an fò l reprann li nan Latibonit nan 7 komin. Epi w deside w bay rezilta, epi 7 komin sa yo pa gen dwa pou yo vote. Ou te di m w ap reprann eleksyon an nan 7 komin nan Lwès. Ou deside w bay rezilta, w di w senatè pase. Menm bagay pou Lenò, menm bagay pou Lesid. Kote Hervé Fourcand te fè kèlke milye de vwa, yo met 25 mil anplis pou li, pou jistifye. Pou jistifye ke vòt yo bay mesye Jovenel yo, yo bezwen rive a nivo pousantaj la, Ebyen yo mete pou tout senatè, ni moun ki pèdi, ni moun ki genyen. Yo mete pou tout depite nan lesid, ni moun ki pèdi, ni moun ki genyen. E nan bagay sa yo bay senatè Francky 11 mil vwa ke l pa t fè li menm, anplis. Yo bay Jean Marc Simon ki te kandida PHTK ankò nan sid, yo ba l 11 mil vwa anplis ke l pa t fè. Sa vle di, yo pa ka montre m ke prezidan eli a yon pousantaj de prèske, e yo montre w gen yon patisipasyon de 80, 85 pousan pou prezidan, epi gen yon pousantaj de 10 pousan pou lejislatif, pou yo kapab mete a nivo, yo fè sa nan Nòdès, yo fè sa nan Nò, yo fè sa nan Sid, yo majore vwa tout moun ant 15 mil a 25 mil vwa. Donk, apati de sa, pa gen eleksyon ankò. Pa gen eleksyon ankò si yo pa ka mete kandida pouvwa yo deyò, nou menm nou mande mobilizasyon total, jeneral, kapital pou ranvèse diktati sa ki gen la jodi a. Ki wòl senatè Dera antann jwe nan pwosesis tranzitwa sa? Senatè Dera rete kòm yon sitwayen pa an rezèv de la Repiblik, men o sèvis de la Repiblik. Tankou jodi a la, se o sèvis de la Repiblik m ye ki fè m vin pale la. Senatè Dera, èske gen pozisyon legal nan konstitisyon? Sa depan. Èske gen pozisyon legal nan konstitisyon an pou kolèj elektoral sa w pale a? Pou ko? Pou kolèj elektoral sa w pale a, èske gen pwovizyon legal pou li nan konstitisyon an? Menm jan an pa gen pwovizyon legal pou yo te met Kaplim san l pa t pase devan palman. Pa t gen pwovizyon legal pou yo met Kaplim san l pa t pase devan palman. Pa gen pwovizyon legal pou yo te nonmen yon premye minis san l pa t pase devan palman. Pa gen pwovizyon legal pou te met yon KEP san ke se pa Asanble Nasyonal ki te vote 9 manm yo. Yo te mete sou yon baz konsansis. Men kòm nou pral nan yon sitiyasyon kote ke nou pral ranvèse yon gouvèneman, imedyatman ke gouvènman an ranvèse gen yon vid, pou yo pa di ke nou fè pwopozisyon ranvèse gouvènman an, nou pa fè pwopozisyon kòman pou nou ranplase gouvènman an, nou di gen de moun ki gen lejitimite. Paske Jude Celestin se yon moun pou mwen ki a 80 pousan eli. Yo pran eleksyon an nan men l. Moïse se yon moun ki a 65 pousan eli. Yo pran eleksyon an nan men l. Tou kòm Maryse Narcisse, menm sitiyasyon. Ebyen jodi a nou di kòm moun sa yo, yo an pòl pozisyon, yo kapab itilize yo pou kapab vin jwe wòl Jude Celestin fè pati de prezidan konsèy la, Moïse Jean Charles, dezyèm manm konsèy la, Maryse Narcisse, twazyèm manm konsèy la, epi pral gen Eric Jean Baptiste ki an katriyèm pozisyon pou l vin jwe wòl premye minis avèk misyon pou l fè yon gouvènman de sali piblik pou l rele tout pitit peyi a e ki pral ba nou okazyon istorik pou n resi rasanble peyi a. Èske manm gouvènman de sali piblik sa ka patisipe nan pwochen eleksyon? Yo pa kapab, yo p ap gen dwa patisipe nan pwochen eleksyon. Si jodi a la ou ta deside fè yon ti papye degre pou sou akizasyon tiye moun, asasina sa, ou gen ti bagay brèf? M ap tèlman di bagay nan peyi a, men fò m ta pale devan la, fò m ta pale devan laprès nasyonal, entènasyonal. Fò m ta pale devan FBI, fò m ta pale devan CIA, paske gen lòt bagay m p ap di devan laprès la, m ap di devan yo. Pwòp pou mwen! M pral rezoud pwoblèm. Pour l'entretien de la maison, plus de soucis. Messier Propre se charge de la collecte des résidus, du balayage, du nettoyage du parquet, de la cour, de la piscine et même de votre chien. Messier Propre, c'est un travail en profondeur pour pas cher. Nettoyage résidentiel ou commercial, Messier Propre, une solution claire et nette. Mesye pwòp! N ap clean toutan. Pour information, 47 31 08 08, 40 48 99.